Ou konnen mèt Jòj, li nan tout mouvman Jovenel t ap fè nan peyi a. Ok? Lès mwen pale wi. Ò yo nan tout mouvman Jovenel fè. Ò se yon avoka ki reyisi. Men pou ou wè letik pwofesyonèl. Kote etik pwofesyonèl la ou yo te ansenye w nan lekòl de dwa a? Kote li? Ò, il ne faut pas mettre l'éthique professionnelle et la politique et le droit. Ou ka kareman, ou te konseye Jovenel, ou te anndan travay avèk li menm, men wi, men wi, moun fou pou menm, kou kounye a, pou al defann yon akize. Non, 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 non. Ou nan pa, gade, ou pa gen etik pwofesyonèl. Ou pa sipoze al defann yon moun yo akize nan sans sa a. Ou pa gen etik. Non, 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 non. Ou t ap travay pou li e avan. 1. Dezyèmman, wè, ou te nan kwizin politik. Non, non, non! Vous devez rester! Ou te nan kwizin politik, ou te nan kwizin politik pou Jovenel. Kounye a, w ap pale kont Jovenel, kounye a w ap defann yon asasen. 2. Montre kat avoka w. Montre kat avoka w. Montre si w avoka. Montre pati w kòm avoka. Montre mwen idantifye w kòm avoka. Idantifye w kòm avoka. Montre kat avoka w. Non, non, montre pou. Montre kat avoka w. Se ou pou bay li avan. Non, non, montre sa avan, wi. Non, non. Vous n'êtes pas digne d'être avocat. Non, non. Montre pa w avan. Montre pa w avan. Non, non. Non, non. Se pa posib sa. Regardez. Trè byen.